Salut tout moun, kòman nou ye, sa k ap fèt? Se Loveson Officiel ki pote pou nou jodi a yon nouvo videyo kote ke nou pral fè yon ti pale de Pastè Blaze, Florence e Blondedy. Pastè Blaze li menm ki te santi l nève lè Florence di ke l ap chante depi l piti. Epi tou n ap tou pwofite pale w de Baky Popilè, mesye sa li menm ki gen yon nouvo mizik l ap sòti ki rele Pote l banm. Misye gentan lage tizè videyo a deja. So nou panse nan jou la kanmenm videyo sa ap disponib. M ap mande w tanpri si w abòne avèk chanèl la, yon fason ke pou ka fè pati fanmi an, pou ka youn nan premye moun k ap jwenn videyo n ap lage yo. Avan nou antre nan plis detay, n ap pran yon kout poz, detan pou n ka montre w kòman pou w abòne avèk chanèl la, n ap tounen. Ok ok, nou tounen apre pòz la zanmi Best Haitian Artist, yon fason ke pou nou ka al nan videyo, pou nou ka al, mesye a li menm ki se Pastè Blaze ki nève, misye di sa fè l mal anpil menn, lè Florence di l ap chante depi piti. E answit, li di pas pou Blondedy, paske Blondedy li menm li te nan sinema ayisyèn nan. Florence pa gen dwa pou l di bagay konsa, misye santi l nève kote ke misye ap kritike Florence plis, paske se sou Florence mwen l plis baze. Anvan nou antre nan plis detay, ann al nan videyo a, n ap tounen. Pa gen pwoblèm, toutan ke m la, derespektan konsa p ap fèt. Paske etchen may la tounen yon etchen may kaka. Etchen may la tounen yon etchen may watè. Etchen may rans. M santi m nève lè m ap tande Florence k ap di l ap chante depi l tou piti. Oh shit! Oh merde! Pas pou Blondie, bon m konnen l te aktris. Li te konn fè atis Paul Henri de fil fare l dans les couleurs de la dignité. Kounye a l rete san dignité. Florence di l ap chante depi l piti. Florence ou fè Etienne May la rans. Pa gen pwoblèm. Chak medam sa yo pran yon vagabon yo met nan men yo. Blondie pran nèg kòvè a. Epi Florence pran nèg vètè a. Pa gen pwoblèm. Twouve nou salòp anpil. N ap di nou pwòp. Epi youn pa gen yon bon nèg nan men nou la a. Blondie pran nèg kòvè a. Oh salòp anpil Blondie. Florence ou pran nèg vètè a. Ou konn vètè se bagay ki manje kaka. E nou konnen lè w pale de kòvè se bagay maleng nèt. Oh shit! Koulangèt! Medam yo ap fè kaka nan etchen may la. Medam yo santi watè. Medam yo santi vètè. Medam yo santi kòvè. Epi y ap vin ouvè bounda yo. Oh, m ap fè lajan, m ap fè lajan. Ki kote? Nou konn tande Bill Gates ap fè reklam a kòb. Hein? Bann fo bounda, bann fo je, bann fo cheve. Lè yo retire fo cheve nan tèt nou, tèt nou kale tankou bounda tchòki. Tèt nou kale tankou tèt glasye. Lè nou pral dòmi, kò nou de kote, kò nou nan pandri al sou kabann nan, bann nan gèt manman nou. Fake! Kò nou detenn. Lè nou retire yon kilòt sou nou, foto bounda nou ret nan kilòt la tèlman nou douko. Gèt manman manman nou. Pa fè sa la, al fè lwen paske m nan zòn nan. Hein, nou chak pran yon nèg nan men nou, nou gen yon grenn vagabon nan men nou, youn pran kòvè, youn pran vètè. Vètè bagay ki manje kaka, kòvè bagay ki santi pase chawony. E nou konn sa m ap di a. Mwen menm toutan ke m la. Kaka konsa pa fèt sou Facebook. Mwen di nou sa, m te la m ap obsève nou gen lontan m pa fè yon live konsa. Pou m rive, m antre anndan nou m al kache dèyè pi gwo wòch la. Paske se preche m ap preche, se pase m ap pase, pa gen anyen k ap rete. This is Pastè Blaze, se konsa m preche anndan legliz mwen. Ok mezanmi nou tounen apre videyo yo jan nou sot gade la se konsa sa li menm li te pase banm kite ou menm kounya fanatik Best Haitian Artist di kisa w panse èske w panse pastè Blaze li menm li byen pale ou di mwens èske w panse mizik Baky Popilè a li menm li pral kraze lari a donk nou konnen mesye sa li menm li toujou fè ekla depi l lage yon mizik se toujou siksè yon pakèt bagay li toujou pote antoulèka n ap tann mizik la k ap soti nan jou yo la. M ap di w ankò yon fwa, pa bliye abòne avèk chanèl la, yon fason ke pou w ka fè pati fanmi an. Ale, tchaw tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo.